rad sou mwen, sèl Ketli pran swen m. M pa t janm sal, m te toujou pwòp lè m te nan men tisè. Deniz, si mama ap esplike w on bagay, sè w ka sè w. Ou nan peyi etranje, se ou menm ki pou pote bay. Pa etire kredi nan men pitit ou pou di konsa l ap bay manti. Pase mwen menm m pase mizè, m soti nan mizè, lè yo tire m nan mizè, m al lakay Matoun. Matoun te trete nou byen, tisè te trete m tankou se pitit li. Pou pran yon timoun 16 an, 16 an pou l ap pran swen timoun, li te pran swen nou. Pa mete nan tèt ou tout fanm ou bon, pitit ou se pitit ou, ou pa leve l. Fò w ka chèche pou gon relasyon avèk li. Nou vin gran, nou vin nou vini, nou vin kot manman m, se tisè k te leve nou. E menm lè tisè k te leve nou, kibò nou konn ye, lakay matant mwen yo, nou konn lakay matant mwen. Grann mwen Matoun, li mouri Ozetazini. Grann mwen se sè granpapa m li ye. Ti sè granpapa m. Granpapa m, manman m, papa m kote l te mete m nan, se lakay yon lòt sè granpapa m. E li mouri kounye a, pitit li a rele Tisè, Tisè, a Tisè non, pitit li rele Kèlòd, Kèlòd a Tisè se menm laj yo genyen. Pou ki rezon Tisè trete nou byen? Paske pou lanmou manman n genyen pou nou. Pou ki rezon Kèland la menm nan ki se yon nasty fè nou dòmi atè? M pa janm bliye lè nou pral vin isit, Kounye a la, m sonje anvan yo te pran nou mennen nou lakay grann mwen, ti frè m nan watè sou li. Nou tou piti, se nou menm, mwen menm avèk frè m nan Mak k ap benyen ti frè m nan rele Sajni. Sajni se li menm ki polisye a kounye a la. So bagay sa yo m pa janm bliye. M te twò piti pou m sonje tout bagay sa yo paske m antre isit bonè. Gran frè m nan gen uitan, m gen sizan, Sajni gen katran lè nou antre isit. Papa m toujou di se 8 an m te genyen, non se gran frè m nan ki te gen 8 an. You know, nou antre isit piti. Bagay sa yo m still chonje yo, yo nan mantal mwen. Denise, fò w ka konprann mizè mama pase. Kilè mama vin jwenn ou Ozetazini 2012. So, si w kalkile laj mama, laj li pase mizè a, fò w ka konprann. Of course, mari w se mari w, ou ka renmen mari w jiskabou. But m ap di w, Lè w vin malad, ou vin gen yon bagay, se pitit ou ki pral pran swen ou. Pa bliye mari w pa sanw. Ou ka renmen mari w, ou ka pale a pitit ou, pa derespekte mari w, bagay sa yo, yes. Rad sal lave nan fanmi. Nou pat bezwen konnen si mari a te konn move jan avèk mari w, bagay sa yo. Sa e pa pou moun Facebook. Lè w vin pale yo nan Facebook, kiyès nou ye? Nou pa moun pou ap vini pou ap vin detaye ba nou. Mwen menm m ka detaye yon zen Facebook a moun Facebook. Si yon moun moute yon bagay fèt nan Facebook, m detaye zen Facebook nan Facebook. But se pa zen se pa bagay lakay ou, se pa bagay pèsonèl pou vin bay li nan Facebook la. You know, e pa bagay pèsonèl pou nou vin bay li nan Facebook. Lè mo ap moute nan Facebook, mwen menm avè w pa byen. Nou pa janm byen. But mari a se yon moun m renmen mari a. Mwen menm avè w pap janm byen, nou pa byen. M te deklare m pap rele moun vye non ankò. M ap pale byen nan Facebook la. M pap vin derespekte moun pou granmesi. Avan yè kilè sa, menm mari m nan tande w te di konsa, si pitit ou ka gen pwoblèm a pitit ou nan Facebook, ou pap joure avèk moun ankò. Ou moute w nan joure avèk Djabandèy. Kite Djabandèy, epi Djabandèy tou, si w ap ede mari a, ou wè mari a, mari a pa yon move timoun, ou bezwen ede l, ou bezwen fè byen, paske mwen menm, m vle byen pou mari a. Denise, si pitit ou, si lwa reklame li, of course, tout manman ta vle pou pitit li ta avoka, tout manman ta vle pitit li doktè, menm lè yon manman t ap vole lougawou, li pa vle pitit li vole lougawou. Paske mwen menm, depi m timoun, m konnen gen anpil moun ki se manbo k voye pitit yo legliz, paske yo bezwen pou pitit yo gen edikasyon sa a. Yes, ou ka vle sa, but si espri ki bagay mama, eksperyans mama avèk espri yo, se yon eksperyans pèsonèl li ye, ou ka pa konnen l. Paske yo toujou di konsa, lè yon moun ap sèvi lwa, non vanyan yo, yo pa sipoze di moun. Si espri k danse nan tèt yo, yo pa sipoze di moun. Mari a pou tèt pa li, l ap aprann. M ta swete, si ta gen manbo ki nan Facebook la, pa gade sou zen Denise gen avè nou, pa gade kote Denise ap di l gen ponyèt, li sesi sela pou nou bay mari a move jan. Pase l poko fè nou anyen. Li nouvo toujou, li se yon timoun, li jèn. Larèn Nwa se yon jèn ti manbo li ye tou. Manman n pa t vle pou l fè manbo. Manman n se levanjil pa ta vle sa pou pitit li. M konprann sa. Ou pa bezwen l pou mari a. Gen gason ki pap bezwen mari a pou ki rezon? Paske l gen manbo. Gen de gason tou poutèt li manbo a k ap renmen l tou. So, nou pa konnen. Tout, menm jan yo di konsa, tout bouch gen yon tou pou li, sa vle di tout plant gen yon tou w ka fouye pou mete l ladan l. Ou konprann? So, pitit ou se pitit ou, pa gen moun ki pral jije w. Lovamix te fè yon bèl live, and Reginald te fè yon bèl live. Vin okipe movin, paske m gen pitit, m se yon manman, m gen timoun, m pa ta vle pou mwen menm pitit mwen jiskaske mwen menm m p ap rive nan level pou m vin moute nan Facebook pou m ap pale bagay lakay mwen ki pèsonèl lakay mwen. M ka di se la premyè fwa m moute nan Facebook pou m te pale ki sa k te fè m. Sa k fè m pale ki sa k te fè m lè m te timoun avèk Erlande, se poutèt m pa kwè kwè Maria te pase mizè. Moun sa yo, Ayiti yo, yo tèlman se moun ki genyen sou yo, lè w vini, y ap abiye timoun yo, y ap met rad sou timoun yo. Menm jan w ta gen yon òganizasyon, ou te yon blan, ou ba Ayisyen dirije li, lè yo konnen w ap vin take care timoun yo, y ap met plat manje devan timoun nan, abiye timoun nan. Lè w pa la, timoun nan sal. Epi, si yo gen pitit pa yo, tout rad yo se pou pitit pa yo, epi pitit ou a se yon restavèk li ye. Menm lè w te Ozetazini, Ayisyen, se fanmi ki pran ti fanmi. Y ap viv Pòtoprens, y al nan pwovens. Kounye a, ou menm ki pa ka pran swen timoun ou, ou gentan kontan kouzin ou vin pran pitit ou, oubyen matant ou vin pran pitit ou, lè w konnen pitit ou se restavèk l al fè. So, lè Maria ap pale, Denise, fò w ka tande li. Fò w ka tande li, ou pa ka kwek pou di l ap bay manti sou fanmi w. Li pa gen rezon pou l bay manti sou fanmi w. Fanmi w pa isit, yo Ayiti. Li menm, li nan yon pi bon pozisyon pase fanmi w. Li pa gen pou l ba w manti. Fò w ka chita pou w ka tande pitit ou k ap pale avèk ou. Paske mwen menm, lè m panse de mizè Kerlande konn fè m pase, li fè m kriye. Wè m ap pale la, li fè m kriye, li fè dlo bezwen soti nan je m. So, lè Maria t ap pale a, m te pran lapenn pou Maria. M pran lapenn pou Maria. Si m di w Denise ou gen rezon, ou kanpe nan Facebook w ap fè tout sa w fè yo, ou pa gen rezon a sa w ap fè a, but ou gen rezon paske w se manman. Timoun pa konn gen rezon devan manman. Dèske yon moun di timoun pa konn gen rezon devan manman, sa pa vle di sa w ap fè a l bon. Se pa sa l vle di. Li pa vle di sa. Li vle di timoun nan, se li menm, ou se granmoun, timoun nan pou tèt pa li, tout sa w di, ou pa gen rezon, ou gen rezon paske pitit ou li ye. Sa pa vle di sa w ap fè a la, ou gen rezon non. Paske ou pa gen rezon. Paske menm nan Labib li di konsa, do not provoke your children into wrath. W ap rive nan yon pwen pou tèt pa ou, ou tèlman di pa ou, tèlman di pa ou, ti pitit la pou tèt pa li, li wè nan fanmi ou konn fè l pase mizè, li pa t leve avèk manman l, manman l pa vrèman gen maternal lanmou pou li. So kounye a li menm, li vin confuse. You know, ou vin confuse. Di Bondye mèsi pitit ou a. La reine Mali, my love. Di Bondye mèsi pitit ou a pa gen konbyen papa pitit. Se de bagay ou ka wè ki ka rive pitit ou. Pitit ou pou tèt pa li, li ka yon moun, dèske l pa t gen lanmou, lè l wè de moun ki renmen, li la pou l detwi, li pou l detwi moun ki renmen an. Oubyen l gen zanmi pou l kraze relasyon moun nan, oubyen li se yon moun ki tèlman, yon timoun dèske l pa genyen maternal love sa, lanmou maternal an, li pa jwenn manman l ki pou ba li li, li pa jwenn li pyès kote, li pa jwenn fanmi l ki pou ba li li, ki nenpòt vye gason ki wè li deyò a, y ap di yo renmen li, li gentan panse yo renmen li, epi l gen 10 papa pitit. Ou pa jwenn sa. A laj manmzèl, she did well. She did well. You should be say, you know what, pitit pa m nan, I'm proud of her. M se manbo, m pa t vle l pou li, kòm lwa reklame li. Ok, m ap fè sa m gen pou m fè, pou m prepare Maria. Pou m prepare Maria. But kanpe nan Facebook, w ap di, vè kèlè, kot moun nan manbo a, fò bagay la, menm jan Mendel te di a, lwa k danse nan tèt li, se pa menm lwa. Ki moun ki pral vin nan Facebook ki bay moun non vanyan yo tout bon? Pa gen moun ki nan bagay ki pral bay non vanyan yo. So, anpil bagay ou di, dèske yon manman, li pa parèt tankou se yon manman k ap pale, li parèt tankou se yon ènmi, ou, li pa parèt byen. Li pa parèt byen ditou. Jan n sanble a, m pa vle di li nan live, paske ou nan moman kote ou blese, ou vin moute nan Facebook, w ap esprime tèt ou. Pito w jwenn yon moun ou nan telefòn avèk li, ou di l tout sa k ap pase avèk ou menm avèk Maria, moun sa ta met kouzi ou deyò tan se ou menm ki kanpe nan Facebook. Lè m wè Maria avè w, m pa janm wè Maria sal. M toujou wè Maria parèt pwòp. Menm nan Facebook m ap gade li, gen defwa li pa gen zong nan dwèt li, zong li pa konn parèt sal. Sa se pa yon moun ki pa konn benyen. Ou konprann? So, fè tou pou pitit ou pa di w vye pawòl ki lèd, paske m pa t wè l joure w, m pa t wè l di w anyen ki mal, se defann te vin defann tèt li. Jan djab andèy ap pale a, tankou Maria kanpe nan Facebook la, l ap di w vye mo sal, sa pa t fèt. Epi ou menm tou djab andèy, si w te yon moun ki gen edikasyon, w ap pale de pitit ou, w ap foute kalòt. Ayisyen toujou panse se yon fyète l ye, si l ka bat pitit li nan piblik, li pa yon fyète. Yon moun ki respekte tèt li, ki respekte pitit li, ki pa ta vle tou, Menm jan w pa ta vle pou pitit ou fè w wont nan sosyete, ou pa sipoze al fout pitit ou kalòt pou fè pitit la wont nan sosyete. Fò w toujou ap panse kisa w ka fè. Gade Prince ki timoun piti wi, ki gen 7 an. M ap fè yon live dan l rache. M pale de sa. Li di, piga m di l sa m di l la, l fè l mal. Epi m di, baby, I'm sorry, baby, I'm sorry. Ou konn sa l mande pou m te fè? Dèske moun Facebook ka tande m di sa m di la. Menm lè m vin di l padon wi, padon an twò piti pou li, pou m fèmen live la, pou m refase live la. Oh, thank you, my love. Pou m fèmen live la, pou m refase live la, pou m refè li, paske sa m di a, m vin di l sorry nan live la, wi. Li di pou m efase l, pou m refè l. On timoun ki gen 7 an. E m di, baby, I'm sorry. Paske timoun nan, li gen santiman tou, li gen kè tou. Fò nou ka mete nan tèt nou, jan nou te leve a, manman nou te leve nou an, nou p ap viv nan menm sans sa. Kounye a la, fanm fè sa yo vle, fanm travay, fanm fè kòb, fanm leve al travay, fanm kondi machin. Nou pa chita la ap fè manje anndan kay sèlman, nou travay, nou gen biznis. Nan moman sa la, anpil nan nou menm nou gen biznis nan Facebook la, n ap fè, ret tann, Nerline, m ap bloke w tande cheri. M pa nan hum avèk moun. M pa renmen lè moun ap vin fè m sa. Ap vin hum anba live mwen tankou sa m ap di yo se manti. M pa renmen sa, m bloke w al gade mwen. Lè w gen hum pou di a,